Cher abbé, choraliens, choraliennes, directeur de chapelle, les membres du comité de la chapelle, pèlerins, pèlerines, venus de partout, tout pèp Bondye a, frè m avèk sè m yo, bonjou. Nan gran jou sa a, Bondye Granmèt la toujou mete apa pou nou fè lwanj ak konpliman pou li nan okazyon fèt patwonal lakay nou ki Nan gran jou sa a, Bondye Granmèt la toujou mete apa pou nou fè lwanj ak konpliman pou li. Nan okazyon fèt patwonal lakay nou, nou ap fete Marguerite de Cortone ki sent. Nou vle toujou pran yon ti tan pou nou remèsye tout moun ki te ede nou reyalize fèt sila. Nou vle remèsye d'une fason espesyal Reveran Pè Claude Lavalas, depi konbyen jou ap monte desann, ki la ankò jodi a ansanm avèk nou pou kapab pote bèl mesaj li sot pote pou nou la nan okazyon fèt la. N ap mande nou tout e nou chak pou nou ede n di l yon gwo mèsi. Mèsi. Nou vle di mizisyen yo mèsi ak kèk enstriman li te, nou vle di pè a tou mèsi paske li te ede nou jwenn kèk enstriman pou nou te kapab reyalize fèt la. N ap di koral la mèsi, komite direktè yo ki la, nan chapèl la, epi nou ap di mèsi a tout peleren yo ki soti toupatou, moun ki te fè netwayaj nan lakou legliz la pou nou, moun ki te ban nou ofrann, yon mèsi espesyal pou tout moun ki te patisipe nan priyè yo pandan 9 jou nou t ap fè nan okazyon fèt la, e moun ki te dekore tout chapèl la pou nou, tout mizisyen ki la ansanm avèk nou, medya an liy yo, nou di tout moun sa yo yon gwo mèsi. E nou ap kontinye di mèsi nan yon lòt fason, men jan pè a sot di la, e l ap, li pral vin konplete remèsiman yo pou nou aprè. Nou vle di mèsi a moun sa yo ki te ban nou kèk ti ofrann nan kad ekonomik la, paske nou konnen san lajan anyen pa gen anyen ki kapab bèl. Alò n ap di moun sa yo mèsi ki te ban nou ti kotizasyon sa yo. Nou gen Lizane François, 250 goud, Vanel Pierre, 300 goud, Guy Désiré, 600 goud, Yolène Tiné, 750 goud, Philippe Michel, 500 goud, Viviane Bélinet, 500 goud, une personne, 250 goud, Madam Claudin Nelly, 500 goud, Marie Sola Antoine, 250 goud, Louise Marie Casimir, 500 goud, Moniz Azor, 500 goud, Anne Marie Casimir, 250 goud, Jeanne Janvier, 250 goud, une personne, 500 goud, Précièse Michel, 250 goud, une personne, 80 goud, Januszki Dorval, 250 goud, Misvel Pierre, 500 goud, Fedner Michel, 500 goud, Madam Laurent Darius, 500 goud, Mesye Ernst Hilaire, 5000 goud, Mirancia Fanor, 500 goud, Madam Neville Justin, 500 goud, Madam René Thomas, 500 goud, Lunique Joseph, 500 goud, Gwoup ICDAM, 2500 goud. Nou vle di se pa pou fèt non silvouplè. Nou byen di sa, note byen, 45 mil goud la fanmi Charles, nou te fè demann pa bò kote yo, ki te voye 45 mil goud pou legliz la an favè travay presbitè a. Nou gentan fè depo nan magazen an pou se fè pou touswit aprè fèt la pou gwo bòs la kapab vin nan travay. Sa vle di 45 mil ti goud sa deja epwize, silvouplè se pa pou fèt li te voye. Dakò? Mèsi. E.